bagay m bezwen pou m manje la. M p ap deplase la san m pa jwenn. Bonswa, bonswa. Bonswa. Non mwen se pè a Jaja. Non m se Didine. Non se Zizine? Se mase m ap mase, m ap chache yon fanm ou pa renmen wè. Bon, w ap chache fanm e konsa w ye, gade sou yon vye bekàn menm. Kounye a fanm tankou m wè m ka monte bekàn. Mesye, mesye, se de pye ou genyen, m genyen de pye. M ka pote w, wi, vini, vini monte, vini. M pa monte bekàn. Gade. E nèg a machin te ye. Men bekàn nan tonbe. Gade, si ou konnen m renmen w. Sa vle. M pa renmen w. M pa renmen w. M gen lajan. Ou tou de, ou on granmoun ou ye, ou sou bekàn. Ou si w te on granmoun ki te sou machin, m ta di w te gen lajan, m ta ansanm avè w. Sa ou se machin ou vle? Mwen pa se machin pou ou. Bon, ou e sou on bekàn ou ye, si w te gen lajan ou t ap sou machin. Sa ki fè ou mache sou bekàn nan, lè motè a bekàn nan gen pwoblèm, m ap ranje pi fasil pase. Tout jan wè, tout jan wè a bat pi fwa wi. Kote w te konn wè? Se pa premye fwa w wè? Bonswa. Oh, bonswa. E pa nou mete m nan. Kouman nou ye la? Kouman nou ye? Mwen menm, m pa nan afè granmoun non mwen. Sa ki moun ki granmoun nan? Oh. Sa di sou koze nou nou vini la tou. M pa vin sou koze. Nou pa vin sou koze, nou pran la, kanpe devan matmwazèl la, nou pa tranble, nou bezwen konn kisa nou pa. Waw, yon bèl non. Bonswa. Non se. Mèsi. Ban m pale ak ou. Ak mwen nou la. Anyen. Nou pa gen nèg pi esi non. Nan nou 3 jenn gason sa yo, kiyès ou wè ki pi byen kanpe, kiyès ou ta pi renmen? Ou jenn gason ye tou, kote nan jenn gason yo tou? Gade, gade, wè. Ah bon. Wè. Ou genlè pa konn si se yon granmoun ou ye. Se akòd ou mare senti w ki fè w brase kou. Ou genlè konnen se yon granmoun ou ye. E pa yon granmoun ou ye, ou di jenn gason. Yon jenn gason ou ye. M pa jenn gason. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ou mèt sa, sa se. Nou gate aprèmidi la, m ale. Oh, cheri, tann mwen m pale w, silvouplè. Tann mwen m pale w. Se vye granmoun sa yo ki fè mwen pèdi fanm nan. Fanm nan renmen mwen. Vye granmoun sa yo fè mwen pèdi. Menm benyen, menm benyen yo pa benyen. Yo pa menm gen rad pou yo mete anwo.